Lavwadlamerik ap prezante nou Randevou Enfo. Gran pwen nan aktyalite a, Ayiti, reyaksyon depaman aprè remaniman kabinè ministeryèl la. C'est un cabinet de la honte. Ou kapab di se yon gouvènman ki plizoumwen ekilibre. Pwojè gouvènman meksiken an pou regilarize estati imigran o Meksik, pami yo anpil Ayisyen. Dosye kowonaviris, gwo kè sote melanje ak menas pou sante planèt la pa rapò ak yon nouvo varyan yo dekouvri ann Afrik di Sid. Epi rankont prezidan fransè a Emmanuel Macron ak Pap Franswa nan Vatikan. Bonsoir, ici Jacquelin Belizaire depi Studio 18 Lavwadlamerik nan Washington. Se yon plezi yon lòt fwa ankò pou nou ansanm. Jodi a se vandredi 26 novanm 2021. Se dènye soti Randevou Enfo pou semèn nan. Donk avèk anpil plezi nou te avè w pandan semèn nan. E jodi a ankò menm plezi a, n ap retwouve w pou nou wè aktyalite a, yon aktyalite k ap chita an gwo sou peyi Dayiti, sou Lèzetazini e lòt peyi ankò. N ap prale dabò nan peyi Dayiti. Enben, n ap di w dabò ke mèkredi ki sot pase la, Premye Minis Ariel Henry, oubyen Konsèy dè Minis la, atravè yon arete, e pase men nan gouvènman an, enben gen 9 nouvo minis. Premye Minis Ariel Henry li menm l ap jwe wòl minis kilti ak kominikasyon. Epi gen nouvo minis jistis ak sekirite piblik la, Bertho Dorcé, li menm ki te enstale Josué Pierre Louis, nouvo sekretè Palè Nasyonal la. Yè jedi a, se te okazyon pou nouvo minis yo antre an fonksyon pandan ke gen lòt ki t ap fè adye yo. Pa egzanp, gen minis afè etranjè a, Doktè Claude Joseph, ki kite plas li pou Jean Victor Généus. Nesmy Manigat, Nesmy Manigat se yon figi entènasyonal ki te deja minis edikasyon nasyonal, donk li tounen kòm minis edikasyon nasyonal ak fòmasyon pwofesyonèl. E Rosemond Pradel, ki se yon manm Fusion, enben li vin minis travo piblik, e transpò ak kominikasyon, yon pòs ke l te deja okipe deja. Epi gen minis defans la, Enol Joseph, li menm li enstale senatè Sidès la, Ricard Pierre. Donk gen anpil reyaksyon ki tonbe aprè remaniman ministeryèl la. E nou pral gen Renan Toussaint ki gen reyaksyon yon manm òganizasyon feminis avèk yon òganizasyon dwa moun. Alyans ki fèt avèk Ariel ki mete gouvènman sa a kanpe a, se yon alyans ki chita sou gwo enterè ekonomik. Pierre Espérance, direktè egzekitif Rezo Nasyonal k ap Defann Dwa Moun yo, rnddh, ki t ap reyaji sou fèy de wout nouvo kabinè ministeryèl Premye Minis Ariel Henry ap dirije a fè konnen demach sa a p ap abouti ak anyen, menm ankèt sou asasina Jovenel Moïse lan p ap abouti, daprè sa l di. Yo pa gen enstriksyon k ap mennen nan kad dosye sa a. E sa k ap fèt jounen jodi a, se PHTK atravè Ariel ki chase jovenelis yo nan administrasyon piblik la pou yo pran kontwòl administrasyon piblik la pou yo kapab evakye dosye asasina a. Pandan envestiti nouvèl ekip gouvènmantal Ariel Henry an, chèf primati an te egzòte minis jistis ak sekirite piblik lan, mèt Bertho Dorcé, pou travay nan kad aboutisman ankèt sou asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse lan. Premye minis Ariel Henry pale tou sou pwoblèm kabiran an kote l di leta p ap kapab kontinye sibvansyone pwodui sa a. Ak 30 milya goud n ap sibvansyone gaz la pou kèk moun, nou ka bay pèp la anpil sèvis. Sa pa ka kontinye konsa. Sinon, pi devan, nou p ap menm ka kòmande gaz la. Direktè egzekitif rnddh lan, Pierre Espérance, reponn pou l di gen nesesite pou gaz la monte, men. Lè ou di ou pral moute gaz la, èske kounye la, pa rapò avèk eta peyi a ye o nivo ekonomik, èske gen dispozisyon k ap pran pou sispann bay gang zam, minisyon avèk mèg resous Leta a genyen? Nou kwè non. Bò kote pa yo, ansanm òganizasyon feminis siyatè akò 11 septanm 2021 an, ki se tou manm Konsèy Nasyonal Sosyete Sivil Ayisyèn nan, denonse Premye Minis Ariel Henry, yo di ki pa respekte 30 pousan kota fanm yo. N ap veye anwo, veye anba pou nou fè premye minis lan respekte nou menm dwa ke nou genyen, ki se kota 30 pousan ki pou pèmèt nou patisipe nan espas de pouvwa, espas de desizyon. Se mèkredi 24 novanm 2021 an, Premye Minis Ariel Henry te pwosede ak envestiti 9 nouvo minis nan kad fòmasyon kabinè ministeryèl la ak patisipasyon sèlman 4 fanm. Renan Toussaint pou Lavwadlamerik, Pòtoprens. Mèsi Renan Toussaint. N ap retounen ankò nan enstalasyon nouvo minis yo. Gen minis defans la, doktè Enol Joseph, ki enstale ansyen senatè Sidès la, Ricard Pierre, an fonksyon li kòm minis planifikasyon ak kowoperasyon ekstèn. Li ranplase nan pòs sa ansyen senatè Simon Dieuseul Desras. Korespondan nou Yves Manuel te swiv pou nou enstalasyon sa. Ansyen senatè Simon Dieuseul Desras pèdi pòtfèy ministeryèl lan aprè 4 mwa l pase nan tèt ministè planifikasyon ak koperasyon ekstèn. Ansyen senatè Ricard Pierre, dirijan politik sektè demokratik ak popilè an e opozan fawouch a feu prezidan Jovenel Moïse, ranplase l nan pòs sa. Seremoni enstalasyon minis Ricard Pierre fèt an prezans divès dirijan sektè demokratik ak popilè. Minis Defans Enol Joseph, ki pwosede ak envestiti an, di l konte sou lidèchip eklere senatè Ricard Pierre pou sòti peyi an nan soudevlopman kwonik sa. Sénateur Ricard Pierre, au nom du Premier ministre, Docteur Ariel Henry, je vous installe comme ministre de la Planification et de la Coopération externe. Bon travail, monsieur le ministre. Minis sòtan Dieuseul Simon Desras, ki te prezan nan seremoni an, felisite nouvo minis Ricard Pierre pou aksesyon ni nan pòs responsablite sa. Ansyen senatè a, ki di l kotwaye Ricard Pierre pandan plizyè lane nan vi piblik, di l konvenki li pral kapab fè mye pou sèvi nasyon an. Je vous félicite pour cette accession à ce poste de grande responsabilité. Nouvo titilè ministè plan an di li angaje l pou l fè pwomosyon nan devlopman nasyonal konfòmeman ak misyon l. Aprè plizyè deseni, konsta a revele kondisyon sosyo-ekonomik peyi an pa amelyore, daprè minis Ricard Pierre. Sous mon leadership au niveau du MPCP et en relation étroite avec le ministère de l'Économie et des Finances, le processus d'élaboration du PIB va être redynamisé en prenant en compte le plan de relance économique post-Covid 2020-2023 qui a été élaboré avec la participation de tous les secteurs étatiques et de nombreux acteurs, et aussi le Post-Disaster Need Assessment, le PDNA. Yves Manuel, depi Pòtoprens, pou Lavwadlamerik. Mèsi Yves Manuel. Tankou nou di l, gen anpil reyaksyon ki anrejistre aprè remaniman kabinè ministeryèl sa a. E, pa egzanp, nou genyen gen madam Magalie Habitant ki son pwòch defen prezidan Jovenel Moïse. Li menm, li di ke l pa rekonèt gouvènman Ariel Henry a. Mwen menm, mwen pa panse anyen de gouvènman PM Ariel la. Paske Ariel se yon defakto, li se yon matomann, li se yon enkilpe. Pou ki rezon m di sa? Gen yon rapò ki sòti, non PM nan ladan l, li te pale avèk Badio le menm jou ke yo t ap asasinen prezidan Jovenel Moïse la. Te gen ansyen minis jistis la k te la, ansyen komisè gouvèneman k te la, yo te mande l pou l t al devan lajistis, si l koupab lajistis peyi m ap di l koupab, si l pa koupab lajistis peyi m ap lage l pou l al regle sa l gen pou l regle. Li te oblije revoke moun sa yo pou l pa t reponn kesyon lajistis. Toutotan mwen menm Magalie Habitant, PM Ariel Henry pa reponn kesyon lajistis pou l di sa l t ap di avèk Badio, pou mwen menm mwen pa rekonèt li kòm premye minis, mwen menm mwen toujou di l toutotan l pa fè l m ap mande depa PM Ariel Henry avèk tout ekip mwen. Magalie Habitant se yon pwòch defen prezidan Jovenel Moïse e Premye minis Ariel Henry toujou di ke li pa gen oken souvni de dyalòg sa ke li ta gen avèk Badio jou asasinay prezidan an e li di si l ta genyen se ta petèt yon kesyon banal. Lòt reyaksyon ankò, gen yon manm opozisyon an, an palan de Doktè Chilor Louidor, ki kritike gouvènman an pandan ke l kritike tou frè l nan opozisyon an. Moun ki konpoze gouvèneman sa yo, se pa sa yo te di. C'est parce que nous avions dit, pandan ke nou te fè 4, 5 an ap goumen, nous avions dit, cette trilogie, il faut la respecter, à savoir une transition de rupture, la conférence nationale, un changement de système. Voilà ce que nous avions dit. Se te pou sa nou t ap goumen. Ariel Henry, qui est la dernière œuvre de Jovenel Moïse, se PHTK. Et deuxièmement, il y a un fait important. Opozisyon te di ke tout sa Jovenel di e pran kòm desizyon aprè le 7 février 2021, li pa rekonèt li. Men se Jovenel qui avait nommé Ariel sous les ordres de Michel Martelly. Kòman opozisyon fè al konpoze avèk Ariel Henry, qui est la dernière œuvre de Jovenel Moïse? C'est incohérent. Nou te di nan, atravè opozisyon, pou yon nèg minis, fòk gon feuille de route ki trase pou di voilà ce que tu vas faire comme ministre, voilà ce que tu vas faire comme directeur général. Mais c'est pas ce qui est en train d'être fait. Se nèg k al minis pou fè lajan. Mesye Schiller Louidor se yon manm opozisyon. Sepandan, gen Mèt André Michel ki fè pati ansyen opozisyon an, ki se manm Sektè Demokratik ak Popilè a, SDP, e ki siyen akò 11 septanm 2021, donk akò misye avèk Premye Minis Ariel Henry. Li menm li kwè ke gouvènman ki fòme la a se yon gouvènman plizoumwen ekilibre. Nou kapab di se yon gouvènman ki plizoumwen ekilibre, paske sektè demokratik la te goumen pou yon gouvènman ekilibre, yon sektè pa t kontwole gouvènman, pa t kontwole Leta, yo kapab itilize l kont lòt sektè nan klas politik la. Konbyen minis SDP genyen? SDP patisipe nan konsètasyon yo, a konbyen ministè? E ou ka wè senatè Ricard Pierre ki se yon dirijan sektè demokratik e popilè, se dirijan sektè demokratik e popilè ki patisipe nan gouvènman. Ou kapab wè TPTC, ou wè enjenyè Rosemond Pradel ladan, enstitisyon. Ou kapab wè e gen de moun nan gouvènman, m kapab di w, gen de zansyen minis ki tounen, tankou Mesye Maniga, e moun ki nan finans, de moun ki te la deja, e ki se de alye PHTK, jovenelis, elatriye. Ou kapab wè, pa egzanp, nan ministè de lenteryè, li toujou la, se mesye Kitel, ki se moun Moïse Jean Charles, pitit Desalin. Ou kapab wè, e Raymond Rival, m kwè se yon gwoup siyatè akò a ki pwopoze li. Ou kapab konprann ke se yon gouvènman ki gen anpil reprezantan sosyete sivil, minis jistis, minis afè etranjè, se de moun ki soti nan sosyete sivil. Alò, pou le secteur démocratique et populaire, ce gouvernement est plus ou moins équilibré. Donk se te Mèt André Michel ki se pòt pawòl sektè demokratik ak popilè a ki jounen jodi a, enben li di ke li nan gouvènman an e li te siyen akò 11 septanm 2021 ki se akò MISO a. Lòt, yon lòt pwen nan aktyalite a nou pral sou fwontyè ayisyano-dominiken kote ke Repiblik Dominikèn kontinye ap fè depòtasyon Ayisyen k ap viv ilegalman an Repiblik Dominikèn. Gen Jeremi ki te, jounalis Jeremi ki te fè yon kout pye lòt bò a. Depi aprè move bat bouch ant prezidan dominiken an, Luis Abinader, ak chanselye ayisyen an, Claude Joseph, se 4 a 5 otobis imigrasyon dominiken chaje kou legba chak jou ki vin pimpe imigran ilegal ayisyen yo sou fwontyè Elias Piñas Baradè a. Monchè yo trete nou mal daprè de vye tenten Claude Joseph ap pale yo se sak fè Dominique ap maltrete nou paske nou pa gen anyen lakay nou nou pa gen prezidan nou pa gen anyen e Claude Joseph se pa anyen lap defann pou peyi a lè fini yon pakèt tenten lap pale a prezidan fè prezidan ap maltrete moun. Majorite nan imigran yo rive sèlman ak rad sou po kò yo, paske yo pa t gen tan ranmase anyen avan depòtasyon an. Nan pandan nou nan travay nèg yo rive yo pran nou. Pandan nap travay epi yo pran nou tousal. Yon gwo travay leta nap fè. Èske yo bat nou? Non. Yo pa bat nou men prèske yo maltrete moun nou. Nan yon seri otobis ki konstwi tankou prizon, imigran ayisyen yo fèmen tankou sadin pandan plizyè èdtan pou yo rive sou fwontyè kote yo pral depòte a. Pa gon gouvènman Ayiti ka kanpe ka defann dwa ayisyen mèt la. Dominiken fè sa l vle avè nou. Eske nou al nan peyi yo, nou ede yo fè tout bagay, nou konstwi peyi yo. Eske lè yo voye n nan peyi yo, vòlè telefòn nou, yo abousa nou. Lè n rive nan peyi nou la, pa gon moun ki ka di yon mo pou nou. Depòtasyon sa yo k ap fèt an prezans chaje lyezon ki atache nan konsila Barahona, Mesye Luckson François, deklare ke y ap fè tout sa yo kapab. pou fasilite ak pou limite move tretman migran ayisyen yo ap resevwa pandan depòtasyon yo. Men li rekonèt ke anplè depòtasyon sa yo depase kapasite yo. Si w ap depòte fanm gwo vant lan, w pa kapab ap voye l ansanm avèk lòt moun kòmsi ki se gon tretman diferan. Lòt moun yo pa ka pran menm chòk avèk fi a. Il suffit que menm kan moun nan ilegal, ou dwe l pwoteksyon dwa l wi. Ok, dwa l, se yon devwa menm pou ba li pwoteksyon sa. Men, jwenn pou wè fi gwo vant lan k nan mitan, fi ansent lan k nan mitan tout gwoup moun sa yo k ap vin la, chalè, tout sekous sa yo, non. Nou la, nou kont sa. Sa fè plis pase 3 semèn depi otorite dominikèn yo deside depòte pa pil pa makòt migran ayisyen yo nan 4 pwen fwontalye ofisyèl ki separe 2 zile yo. Malgre jefò pou deplase yon chaje misyon vè La Repiblik Dominikèn pou eseye jwenn yon solisyon a kriz la, men chak jou, ka depòtasyon yo ap miltipliye. Jérémie Duplan, Elias Minix. Mèsi Jérémie Duplan. Plizyè depite, n ap chanje, n ap kite aktyalite a nan peyi Dayiti, nou pral nan aktyalite entènasyonal la. Gen plizyè depite ameriken ki fè yon vizit sipriz nan Taiwan, kote yo rankontre anpil responsab gouvènmantal nan zile azyatik la, pami yo Prezidan Tsai Ing-wen. Yon repòtaj Serge Rodriguez. Post-pandemic era. And I want to thank you all once again for traveling to Taiwan. Senk palmantè ameriken rankontre ak Prezidan Taiwan Tsai Ing-wen nan kòmansman jounen vandredi a. Vizit sanzatann sa a, ki dire yon sèl jou, se yon vizit ki vize reyafime apui solid Etazini pou zile otonòm nan. Gwoup depite ameriken, ki gen demokrat kou repibliken ladan l, te debake nan Taiwan nan sware yè jedi a nan entansyon pou fè chita pale ak divès gwo responsab nan gouvènman taiwanè a, pami yo Prezidan Tsai li menm, dapre ofisyèl nan Enstiti Ameriken nan Taiwan, ki se yon sòt anbasad Etazini nan peyi azyatik la. Palmantè yo pa bay okenn lòt detay sou itinerè yo. Vizit sanzatann sila a tonbe nan moman tansyon ant Taiwan ak Lachin monte nan pi wo nivo depi plizyè dizèn lane. Zile Taiwan ap gouvène tèt li depi 2 kan yo te separe apre gè sivil 1949 la. Sepandan, sa pa anpeche Lachin kontinantal pran zile a kòm yon pati nan pwòp teritwa pa l. Youn nan palmantè ameriken nan delegasyon an, depite demokrat Eta Michigan Elissa Slotkin, ekri sou kont Twitter li, Lè nouvèl la te pran lari yè, anbasad Lachin te mande pou m te anile vwayaj la. Depite demokrat Takano, Eta Kalifòni, Colin Allred, Eta Texas, Sara Jacobs, Kalifòni, ak depite repibliken Nancy Mace, Kawolin di Sid, te fè pati delegasyon an. Madam President, I want to commend and praise your leadership. Depite Takano di, Nou twouve nou nan Taiwan semèn sa a pou fè alye ak patnè nou yo sonje, apre 2 ane difisil nou sot pase la, ke angajman ak responsablite nou pataje pou yon rejyon Indo-Pasifik ki lib e an sekirite se yon angajman ki pi solid ke jamè. Prezidan Taiwan Tsai Ing-wen, ki resevwa palmantè yo ak direktè Enstiti Ameriken nan Taiwan nan, nan pale prezidansyèl la, fè remake ke kowoperasyon ant 2 kan yo nan zafè veteran, kesyon ekonomik toujou la. Li presize ke zile a ap mache sou menm chemen ak Etazini. Serge Rodriguez, Lavwadlamerik, Washington. 蔡总统，今天非常高兴可以来到台湾。 Mèsi Serge Rodriguez. N ap rete toujou nan aktyalite entènasyonal la. Nan Afrik di Sid, espesyalis lasante yo dekouvri yon nouvo varyan viris kovid 19 la, yon varyan ki bay savan yo anpil kè sote. Lionel Desmarattes. An jeneral, maladi kovid 19 la sibi evolisyon pandan l ap gaye, e anpil nan nouvo varyan yo, pami yo gen sila yo ki vini avèk mitasyon k kapab fè plis dega yo, se varyan ki jis depafini, ki disparèt pou kont yo. Rejyon konsantrasyon dekouvèt la ann Afrik di Sid, se pwovens ki pi peple nan peyi a, pwovens Gauteng. Espesyalis yo ap swiv sitiyasyon an de prè pou yo kapab wè si nouvo varyan an pap sibi chanjman ki ta kapab rann viris la pi transmisib e pi mòtèl. Sepandan, sa kapab pran anpil tan pou yo detèmine si wi ou non nouvo varyan yo pral gen move konsekans sou sante piblik. Daprè doktè Joe Phaahla, minis sante piblik la nan Afrik di Sid, peyi a anrejistre yon gwo ogmantasyon nan kantite nouvo ka enfeksyon yo. Pandan l t ap patisipe nan yon konferans sou entènèt la jedi 25 novanm nan, li fè konnen, n ap site, pandan 4 ou 5 jou k pase yo, kantite a ogmante plizyè fwa lavalè e sanble se nouvo varyan ki vini an tèt pou kantite nouvo ka yo. Fen sitasyon. Pandansetan, savan sid-afriken yo ap travay pou yo konnen ki pousantaj nan nouvo ka yo ki se konsekans efè varyan k fèk parèt la. An palan de nouvo varyan, ki gen kòm idantite B.1.1.529, Doktè Joe Phaahla di yo dekouvri l tou nan peyi Botswana ak nan Hong Kong sou touris avèk lòt vwayajè ki te sòti ann Afrik di Sid. Yon gwoup travay Òganizasyon Mondyal Lasante, OMS, rankontre depi nan jounen vandredi 26 novanm nan pou l evalye nouvo varyan an epi, si posib, pran yon desizyon sou kesyon pou konnen ki non nan alfabè grèk la yo ta dwe ba li. Finalman, gouvènman britanik la anonse l pran yon desizyon pou l entèdi tout vòl avyon k ap sòti ann Afrik di Sid ak 5 lòt peyi ki nan rejyon Afrik Ostral la. Yon desizyon ki efektif depi midi GMT vandredi 26 novanm nan. Epi, tout moun ki fèk fè yon vwayaj nan peyi sa yo dwe sibi yon tès pou kowonaviris. Sou kesyon sa, minis sante piblik britanik la, Sajid Javid, deklare, n ap site, Otorite yo pè pou nouvo varyan pa pi transmisib pase varyan Delta a ki pi kouran nan lemonn jiskaprezan e pou l pa ofri plis rezistans kont vaksen ki disponib yo. Fen sitasyon. Lyonel Desmarattes, Lavwadlamerik, Washington. Lòt pwen nan aktyalite entènasyonal la, gen pandan prezidan fransè a Emmanuel Macron t ap vizite vil Wòm, kapital Itali, jodi vandredi a, Pap Franswa resevwa li nan Vatikan pou la dezyèm fwa depi mesye Macron te kòmanse manda 5 an li an nan peyi Lafrans. Se yon jès ke katolik fransè yo ap apresye anpil alòske rete 5 mwa pou eleksyon prezidansyèl yo dewoule nan peyi Lafrans. Daprè sous diplomatik yo, pandan dezyèm odyans sa a ke souvren pontif la akòde ak lidè fransè a, 2 dignitè yo abòde kriz migratwa k ap frape pòt kontinan ewopeyen aprè yon nofraj bato ki koze lanmò 27 imigran avanyè mèkredi a nan detwa Lamanch pandan yo t ap eseye kite Lafrans pou y ale ann Angletè. Lòt sijè delika nan diskisyon pap la ak Prezidan Macron se yon dokiman yo rele Le Rapport Sauvé ki fenk parèt sou abi seksyèl lidè legliz katolik yo te komèt an Frans. Sa pa gen lontan Pap Franswa te eksprime tristès li poutèt sa li di nan rapò sa e li te ajoute, n ap site, Se avèk yon gwo santiman lawont li aprann tout abi ke dokiman sa revele yo, fen sitasyon. Ou toujou sou Lavwadlamerik k ap emèt depi Washington DC. Mete mas ou, m ap mete pa m. Konsa mas mwen a pwoteje w, mas ou a va pwoteje m. Mask mwen pwoteje w. Mask ou pwoteje m. An nou youn pwoteje lòt. Ann fè koukouwouj dèyè kowonaviris la ki kontinye ap fè dega nan mond lan. Atansyon pa kapon. Granmoun pa jwe. Mèt kò, veye kò. Epi leve kanpe ap kontinye nan Matinik ak Lagwadloup. Ann al wè sa pi pre. Kriz la toujou rete konplike nan Lagwadloup ak Matinik, 2 teritwa fransè doutremè. Daprè majistra gwadloupeyen yo, gouvènman fransè a ak otorite sou plas yo ap etidye posiblite pou yo kanpe sou desizyon ki te oblije anplwaye lopital yo ak sapè ponpye nan Lagwadloup vaksinen sinon y ap pèdi travay yo. E prefè nan Lamartinik li menm, tankou Lagwadloup te fè l, tabli yon kouvrefe yè jedi a devan pakèt vyolans ki eklate sitou nan vil yo, sa ki ogmante travay lapolis, ponpye ak sèvis anbilans yo. Nan Lamartinik, opinyon yo pataje sou mouvman pwotestasyon yo e ak brigandaj yo. Se, i san pa kont des efforts qu'on met pour entreprendre, c'est du temps, de l'énergie, du sacrifice, nos familles, on sacrifie des fois nos enfants à certains moments, mais vraiment c'est de la désolation. Là, nous allons nous retrouver au chômage. Je trouve que c'est malheureux ce que les gens ont fait. Ils n'ont pas pensé aux autres. Et les petits jeunes, ils ont fait du n'importe quoi. Donc, on va se retrouver sans boulot. Nan Lagwadloup kote mouvman an te kòmanse anvan l te gaye nan Lamartinik, moun te ka tande anpil kout zam e te gen anpil lafimen moun te ka wè akoz kay, machin ki boule e san bliye gwo tansyon nan yon lopital nan Pwentapit depi kòmansman leve kanpe a 15 novanm pase a avèk yon mouvman grèv. E sa k pi rèd la genyen yon pakèt demisyon nan pèsonèl medikal la, sa ki diminye sèvis yo. Menm jan ak Lamartinik, nan Gwadloup, opinyon yo pataje. Je pense cette politique, c'est, on dirait que c'est bien, c'est voulu. hein. Et qu'est-ce qu'on entend? Les petits jeunes qui sont sur les barrages, ce sont des petits voyous, ce sont des, hein. Là, je pense que c'est un ras-le-bol. Ça ne me dérange pas. Moi, je suis pour le mouvement. Il y a trop de difficultés. Tu rentres avec un caddie dans un supermarché, tu t'en sors pour, hein. C'est infernal, ça. C'est vraiment infernal. Jiska yè jedi a, mouvman pwotestasyon yo te kontinye nan 2 teritwa yo. Otorite yo ap kontinye itilize dyalòg nan lide pou mete fen nan kriz la e fè Gwadloup ak Matinik retounen nan nòmal yo e mete fen tou nan leve kanpe sa a kont desizyon pou tout anplwaye lopital vaksinen, sinon y ap pèdi djòb yo. Epi Jean Robert Philippe nan kesyon imigrasyon, gouvènman meksiken a sou wout pou pran gwo desizyon. Wi, efektivman, e gouvènman ayisyen an, pa lantremiz de anbasadè l o Meksik, salye desizyon otorite meksiken yo pran pou yo asiste Ayisyen yo pou pèmèt yo rete nan peyi a. The caravan organizer told Reuters most of the migrants accepted the Gwoup imigran sa yo ki te pati kite Tapachula nan eta Chiapas 18 novanm pase a aksepte pwopozisyon otorite meksiken yo fè pou yo ale nan yon seri de lòt eta kote yo pral aplike pou viza imanitè. We are happy and content. Thank God they will give us papers, a Mexican visa to go to another Dunel Cinéas, yon imigran ayisyen, deklare nou kontan anpil. Mèsi Granmèt la, y ap ban nou dokiman pou n kapab travay nan yon lòt eta, pou n kapab sipòte fanmi nou. Mèsi anpil. Gouvènman meksiken an itilize yon seri de taktik pou anpeche imigran ki nan pati sid peyi a rive sou fwontyè Meksik pataje ak Etazini. We have been here for 5 days lying on the floor. Women, men, children, sick people, with the supposed promise that they were going to give us a Eliana, ki se yon imigran kiben, deklare, Nou gen 5 jou isit la depi n ap kouche atè a, fanm, timoun, gason, moun malad ak pwomès yo fè pou yo ban nou dokiman pou n kapab tranzite nan peyi a epi fini pwosesis nou te kòmanse deja nan lòt eta. Yo ban nou manti, sèvis imigrasyon avèk gouvènman an pa di nou anyen. Se dezyèm karavàn ki pati kite Tapachula nan semèn ki pase yo. Premye karavàn nan, ki te pati 23 oktòb pase a, te rankontre yon seri de difikilte avan li te rive nan eta Veracruz. Imigran dezyèm karavàn nan aksepte pwopozisyon gouvènman meksiken an pou patisipe nan yon pwosesis k ap regilarize estati yo, dapre yon deklarasyon konjwen minis Enteryè avèk Enstiti Migrasyon an pibliye. Luis Garcia Villagrán, òganizatè karavàn nan e manm gwoup Pèp San Fwontyè, deklare bay ajans nouvèl Reuters pifò manm karavàn nan aksepte òf gouvènman an ki pral transpòte yo nan yon seri de lòt eta atravè peyi a kote lavi a diferan ke eta Chiapas. An echanj ak antant lan, òganizatè yo pran angajman pou yo pa mete sou pye lòt karavàn ankò, dapre responsab meksiken yo, yon deklarasyon Luis Garcia rejte. Imigran yo pa janm sispann eksprime dout ke gouvènman an ap ba yo dokiman pou regilarize estati yo. Migran yo pa ekate posibilite pou fòme lòt karavàn pou kite Tapachula, ki sou fwontyè avèk Gwatemala, nouvo pwen depa karavàn nan. Ofisyèl meksiken yo fè konnen yo deja transpòte yon lòt gwoup imigran ayisyen ak ondiryen nan eta Guanajuato, ki sitiye a 1000 kilomèt de eta Chiapas. Pandanstan, isit Washington, administrasyon Biden nan poko jwenn yon antant ak otorite meksiken yo pou rekòmanse pwogram ansyen administrasyon Trump lan te kòmanse pou imigran k ap chache azil yo al tann o Meksik desizyon tribinal ameriken, malgre demann yon jij ameriken fè nan sans sa a. 2 ofisyèl meksiken deklare mèkredi 24 novanm nan gen yon seri de kondisyon ke Etazini dwe satisfè avan. Depatman Sekirite Enteryè ameriken an deklare li pare pou l relanse pwogram nan, men li pa kapab fè anyen san yon akò ak gouvènman meksiken an. Jobert Philippe, Washington. Mèsi Jean Robert Philippe. Gen deja gen otorite ayisyèn ki reyaji, tankou Jean Robert te di l, sou desizyon sa ke otorite meksikèn yo sou wout pran pou yo akòde yon azil espesyal pou imigran e anpil ladan yo se Ayisyen. Fò n di ke yè se te Thanksgiving, jounen aksyon de gras, e li te pase anpil kote. E al sou paj nou yo, tout platfòm nou yo, Facebook, Instagram et autres, pou nou kapab wè ki jan ke lòt Ayisyen te selebre Thanksgiving nan. Nou te gen yon repòtaj de Valerio Saint-Louis, Serge François Michel, n a wè tou sa sou paj nou yo. Mezanmi, se te yon plezi yon lòt fwa ankò pou n te ansanm e pou n te prezante w dènye sòti nou pou semèn nan. Nou remèsye Micha Dobensky e san bliye Bencento Benjamin e san bliye tou Lionel Desmarattes, Serge Rodriguez epi Jean Robert Philippe. Mwen se Jacquelin Belizaire k ap swete nou pase yon bon wikenn.